3 zan depi n kite Ayiti, menn. Sa w konprann de reyalite dèyè a, menn? Monchè, sa pral fè m 4 an depi m isi la, menn. Monchè, Ayiti sa menm, tèt chaje l ye. Moun ap mouri, menn. Epi sou sa. Bon, m gen vizyon pou m ale la, bon, m pa sou sa ankò la non, paske gen yon nèg ap mouri la, baz. Tèt chaje. M pa konn bagay sa yo menm. Yo, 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 sa ki la, ki la, baz? Poze, banm chill, papa. W ap fè tès, man. Yo, mesye, kòman bagay yo ye menm, papa? Monchè, depi maten an chita la, menn. Sou reyalite Ayiti a sèlman n ap pale. Gad yon peyi, mesye, vrè papa. Wè baz, sa w panse de reyalite Ayiti, w ap fou baz. Paske gen de bagay aktyèlman k ap pase la menn, tèt fè mal menn. Lè m ta rive Ayiti, mesye, dèyè a tèlman danje kounye a, depi yon nèg rive Ayiti baz, se mache a pye paske w al moute machin, yo voye w mouri. Moute moto, yo voye w mouri. Tèt chaje baz. Mesye, an palan de misye ap pale de reyalite Ayiti nan moman an la, sa l ap di yo mesye? Finalman ou vin pè Ayiti, nou ki isi nou vin pè Ayiti menn. Imajine w pou w ap travay, ou ta tounen w al wè fanmi w menn, ou oblije w ap pase yon pakèt bagay menn, ou oblije w vin timid peyi a menn. Epi gon bann nèg, y ap tire, finalman, malfektè ap touye w, finalman, y ap tire w gran jounen baz. M pa konn finalman sa nèg yo ap fè baz. Nou regrèt menn. E nou lakay nou. Mesye, bon poukisa tout bann refleksyon sa yo? Kisa nou fè ak ti liv sa yo te rele J'aime Haïti a? Monchè menn, pwoblèm ki genyen an menn se nan baz menn. Se pa nou menm ki koze non menn. Se jan moun, gouvènman, lòt. Yon moun ki fè sida konsa w ap deperi. Se sa k fè m ap ri. Mwen ri yo, mwen ri yo, mwen ri yo. Mwen ri yo, mwen ri yo, mwen ri yo. Yo, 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 mwen ri yo, mwen ri yo. E jan m di w la baz, bagay yo Ayiti ye menn. Sa se bon lanmou vre menn. Bon ou konnen bagay sa yo, mizik Ayiti, mizik mwen ri yo ap fann moun dèyè a menn. Lè m wè sa, lè m wè sa ou pral nan kawach. Li pral nan kawach papi. Pa pale sa baz. Li se oh li pral fè, li pral fè menm sa l te fè a, li pral di ye ye don pop nan pak la. Li te sonje bagay la wi. Yo, bagay la konsa. Ale kawach. Malerezman, Omega 2. Pa fè nouvèl. Pa wè kòman reyalite Ayiti ye nan moman la. Monchè. Pa pran nouvèl la. Pa yon makawo Ayiti vre menn, men nou pa ka lage l fòk nou oblije ale baz. Depi mouri a nan tèt, mouri a nan tèt ou li ye baz. Ou konprann? Fòk nou ale. Fèt pou mouri menn, bòt pou mouri baz. Yo, pandan n ap pale sa vre, m tande yo di m patnè a mouri menn. Misye son patnè te nan antre menn, lè w ap antre paspò m nan, bagay sa m tande menn misye sòti menn, misye genlè ap sot nan pwogram bagay sa yo. Epi kounye a misye kwaze avèk de bèf, drèt nan ti ravin, nan ti ravin nan bagay. Epi menn, misye, yo kanpe nan mitan wout la ankwa. Epi misye genlè pran wòch bagay sa yo fè yo pase menn, epi demen yo jwenn misye ap pave bò lari a, misye genlè misye pran yon bon kout. Mesye, reyalite peyi Ayiti a, m pa konprann. Finalman, nèg la pase mizè menn, bwè dlo sèl menn, pou l ka fin fè etid klasik li menn, l al nan inivèsite, li rale pil diplòm li menn, se bagay la. Blacky P pa ka pa konprann sa, se pwogram li pral jwe dèyè. Men fòk li konn Ayiti ki peyi li ye. Pa renmen nou pa renmen peyi nou. Peyi nou se peyi nou li ye. Men lè nou sot deyò, lè w deyò ou rantre, ou gen ou se yon bèt make, tout moun ap veye w. Tout ti bagay rive sou ou. Men w oblije vin pè peyi a menn. Ou vle tounen vre, ou ta vle tounen, men w oblije pè. Tankou mwen menm ale m pa ta ale mesye, m pè l menn, m pè l menn. Mwen pandan Extra di konsa fò w pridan pi lè w al dèyè a, otomatikman m fè yon lòt refleksyon. Di m kisa m panse. Ok, kisa w panse? Di m sa w panse. M ta renmen konn kisa w panse a monchè. M reflechi ke, mesye èske n raple pandan n t ap vin, nou t ap vin Chili a gen anpil moun ki t ap priye pou nou? Anpil men! Yo t ap priye. Men nan reyalite m panse ke anpil nan moun sa yo k priye, donk yo pa priye paske n ap etranje, paske yo p ap wè nou non. M panse ke yo kriye paske yo panse yo p ap janm wè nou ankò, paske yo ka mouri dèyè a, nou pa ka al wè yo ankò menn. Se sa m panse. Monchè yon bèl pawòl ou di la menn. Baz imajine w menn tan m gen deyò baz m pa janm wè moun yo menn. Se pa de moun ki pa mouri dèyè a non menn, pandan w pati a. Èske w wè yo? Sa k pa wè menn. Epi pil femèl tou patnè m yo di m dèyè, e kounya dèyè a vin gen moun tou bagay serye. Ayiti a vin gen moun serye ladan l wi patnè m. Se pa chèk mwen mèt oh waw, oh waw. Serye menn. Manzè fanm menn. Mwen vle wè manzè wi menn. Mwen pa gen nèg dèyè a pou yo ankò. On bann nèg nan mòn ki vin dèyè. Mesye, mesye, mwen m ap di nou sa. Mesye, finalman, yo, finalman baz, peyi nou se peyi nou li ye, nou oblije. N ap voye bagay bay fanmi an dèyè a, n a di. Peyi nou se peyi nou li ye. Bon, ben, mesye, si n ap voye, si n ap voye, si n ap voye bagay bay moun yo dèyè a, n a ban m shit pran plas la. E bagay ti shit ki pral gen dèyè a. Oh, waw! Nou kraze baz la, mesye, a demen. A ban m nouvèl lè w tounen. Yeah. Yeah, yeah. Men n ap pale, mesye. Pa gentan di rip in peace pou ou. Yeah. Yo, Black EP, I'm always happy.